Kisa dòktè te di w ki kè a? Se pou m jwenn yon, y ap mete yon ti machin nan kè m pou l ka kontwole. Si m pa mete l, m p ap fè 8 jou m ap mouri. Kisa k te pase? M pa t menm konnen ke si m te gen kè fè mal. Pandan m ap di sa, epi aprè m ap di sa avèk moun lakay mwen, epi lè m vin santi ke ou vin la, ou di gen yon moun la ki gen yon kè fè mal, ou p ap mouri w ap viv. Lè sa aprè kè fè mal la, m kwè m te gen yon lòt bagay ankò wi ki t ap fè m mal, ou di oh Letènèl gen kontwòl yo, ou p ap mouri non, w ap viv. Lè sa pa t menm di w sa, se avèk lòt moun m t ap di sa, e pa t menm moun legliz la. Epi pandan de ou bay de pwofesi sa yo pou mwen, epi lè m gade m wè m geri o non de Jezi de Nazarèt. Èske w te retounen kay doktè? Sa doktè te di w? Mwen kay doktè, lè doktè menm tansyon an, ok, lè pastè di tansyon an, sik la, w ap ret konsa, w ap wè tout disparèt. Li vrèman vre, lè m retounen kay doktè, doktè a di m good job, sa w a ko sèvi. M di Sentespri de Dye. Li di bon, apa operasyon, ou p ap fè operasyon, ou gen Bondye konfyans ke ou p ap fè operasyon, m pa wè w gen anyen ankò non. M di legliz mwen lè n ap priye, se yon sèl bagay nou konnen, se Jezi sèlman. Paske lè m di m p ap fè operasyon, nan pwen moun ki pou fè m fè l, ebyen Bondye te fè m geri bouch chodyè a. Bay Bondye talè. Amen.